Zanmi Kesson yo, bonswa, kòman nou ye? Sa fè kèk jou nou pa tande, e jodi a, mwen deside vini, vin pale ansanm avèk nou nan videyo sa. Gen anpil moun ki voye mesaj ban mwen diran semèn nan, e ki di ke yo pa konnen sa k pase, yo tante rantre an kontak ansanm avè m, yo pa ka jwenn mwen. Donk, jodi a m vle di w, se pa yon bagay ki pase. Donk, jan ke m toujou di l, Kesson pa youtubè, li pa facebookè, ok? Nou la pou ke nou vin ba w enfòmasyon nan moman ke nou kapab. Ou wè jodi an la, jiskaprezan, e nan travay mwen ye, m poko lage, mwen poko soti, men mwen chwazi vini ansanm avèk kèk enfòmasyon ki ap bon pou ou. M gen anpil moun ki ekri m, k ap rele m sou kesyon Jòjtonn, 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 yo di yo arete moun, yo arete moun. Men m ap di w jounen jodi an, si w vle tande youtubè ayisyen ki pa gen anyen pou yo fè, ki rete sou youtube, ki rete sou facebook, k ap ban nou fos enfòmasyon, sa se nou menm. Men mwen menm m toujou la pou m vini ansanm avèk bon jan enfòmasyon pou ou, enfòmasyon e ki gen fondman. Donk si ou vle rete anba men nèg sa yo, malerezman nou pa ka fè anyen pou ou. Jodi a, já tá fechado aí, não tem mais como não, tá bom? Só amanhã. Beleza. Donk si ou vle, si w vle gade moun sa yo, sa se ou menm. Men mwen menm, m vin la pou m kapab enfòme w. Jodi a gen 2 enfòmasyon. Men premye enfòmasyon m ap bay, m vle lanse yon alèt, yon atansyon pou tout Ayisyen. Ayisyen ki Brezil, ki voye fè paspò Ayiti, gon bonm ki tonbe. Donk m pa ka pa la pataje ansanm avè nou. A vrè di nou gen enfòmasyon an byen lontan, men pa rapò a tan fè ke m pa t ka vini pou ke m kapab e pataje enfòmasyon sa pou ou. Mwen vle bay yon gran, yon alèt pou tout Ayisyen. Lè w Brezil, ou nan voye fè paspò an Ayiti. Ebyen anbasad Ayiti yo pran yon desizyon pou bloke tout moun sa yo. Tout moun ki te Brezil ki voye fè yon paspò an Ayiti, Donk anbasad Ayiti nan Brasilia, yo pran yon dispozisyon pou yo pa emèt sètifika konsilè oubyen sa nou rele sètidon, yon seri deklarasyon ke w ap bezwen ebyen anbasad lan di yo pa fè y pou moun sa yo. Otomatikman paspò a rive nan men yo, yo gentan wè, yo gentan konnen paspò sa se yon paspò ki fèt Ayiti, ki te voye fèt Ayiti nan peryòd ke moun nan t ap viv Brezil. Alò, kesyon yo poze, kòman fè ou ap viv Brezil epi ou nan voye fè paspò Ayiti? Alòske paspò se yon dokiman ke mèt paspò a se li ki dwe siyen sou paspò a. M te toujou di Ayisyen fèt atansyon avèk sa. M toujou di Ayisyen, an, n ap plenyen anbasad Ayiti pran twòp tan pou l fè, pou l fè. Pou l fè paspò. Kote w prale? Depoze paspò w isit lan. Vo mye ke ou fè l isit li pran plis tan, men ou konnen w fè l la nan peyi a se lè w ye w p ap vwayaje nan ki mache prese w genyen pou voye fè yon paspò an Ayiti. Epi si w gen yon paspò, paspò w pral fini. Sa w wè m ap di w la se sa m te toujou di Ayisyen wi. Si w gen yon paspò, paspò w lan pral fini. Ou konnen paspò w ap fini. Si w ap vwayaje, w ap fè plan de vwayaj ou plis ke 6 mwa avan. Poukisa w oblije al nan fè yon paspò an Ayiti? Ebyen, jounen jodi a, gen anpil k ap di, a, gen lè sa w te di a se vre. Enben, jounen jodi a, anbasad Ayiti, yo di konsa ke depi yon moun se Ayiti ou te voye fè paspò, kèlkeswa dokiman w bezwen nan anbasad lan la, w p ap jwenn ni. Yo p ap fè l pou ou. Donk, sa se premye enfòmasyon m te gen pou m ban nou. Dezyèm enfòmasyon ke m ap ba w se moun Jòjtonn mwen yo. Moun Jòjtonn, moun Giyana m yo, moun Sendomeng mwen yo, moun Ayiti m yo. Mwen toujou di nou sa, pa koute moun k ap fè tèt nou cho. Mwen di l, mwen gen patenè mwen ki ap viv Georgetown. Ok? Lè m pale de patenè, e pa patnè bay nou bay, nou pa nan bay sa yo. Donk, e lè m di patnè, se mo ke moun ki asosye avèk nou, asosye m, asosye Express Tourismo ki ap viv Georgetown. E, ok. Asosye Express Tourismo k ap viv Georgetown, ebyen misye di m konsa Kesson, pa okipe moun mwen menm chak jou mwen devan èpòt Georgetown, chak jou m ap pran moun voye moun Brezil, enben m pa wè sa, te gen yon seri de Ayisyen yo t arete, Se Ayisyen ki te vini, m ap redi l, m te di l ankò, m te di l deja nan yon videyo, se Ayisyen ki te vini nan yon avyon prive. Se sa nou rele vòl pirat. Ayisyen ki te rantre nan avyon ki pa t komèsyal. Moun Brezil yo nou mèt tann. Moun Brezil ki cho pou vin Brezil, avyon sesi, avyon sela, nou mèt tann. Donk, enben, moun sa yo, se moun sa yo ki gen pwoblèm. Men tout moun ki rantre nan Copa Airline, moun sa yo, yo vwayaje, yo vwayaje san pwoblèm. M pral di w ki sa k fè m pa vin ak eprèv pou m montre w ke m gen moun ki vwayaje nan vòl sa yo. Nòmalman, etik pwofesyonèl la, li pa mande pou m fè yon moun vwayaje, apre sa pou m al prente dwèt, pou m di m on moun m genyen ke vini nan vwayaj, men tèl moun ki vini nan vwayaj mwen, ki vini san pwoblèm. Etik pwofesyonèl mwen pa mande pou m fè sa. Donk se sa k fè m pa ka di w m ap pwouve w ke m gen moun ki vini. Oke. Nou gen tout kalandriye vòl Copa yo, m gen moun k ap vini nan tout mwa janvye, m pa twò gen anpil moun k ap vini nan mwa desanm, nan mwa novanm nan, m pa twò gen anpil moun, se paske pri, lè yo te lanse kalandriye vòl yo, pri vòl sa yo te tèlman chè, mwen menm m te di m pa ta pral nan achte yon vòl, yon vòl ki koute 10 mil, 14 mil reyais, m pa ta pral fè sa. Men m t ap pwouve w, m t ap pwouve w ke m gen moun ki fè vwayaj yo, ki vini, ki pa gen pwoblèm. E asosye m yo, yo di m konsa ke pa okipe moun, paske mwen menm m gen kontak ansanm avèk yo dirèk, otomatikman m tande yon bagay, m rantre, men sa m tande, ki repons nou gen pou ban m? Ebyen se konsa bagay la ye. Mezanmi, pa okipe moun, si nou vle fè tèt cho, fè tèt cho nou. Sèl sa m ka di w, Toujou bat pou w tonbe an bon moun serye. Moun ki pa la pou vin blofe w, moun ki pa la pou ki vize ti kòb ou an sèlman pou l soti atè. Ok? Nou menm nou mye plase nan domèn sa yo pou ke nou kapab vini pou m pale w de vwayaj sa yo. Mwen mye plase pou sa. Donk m konn gen anpil moun k ap plenyen di m touche chè. Ebyen se pa paske m touche chè. Donk lefè ke m bezwen ba w yon bon sèvis, lefè ke mwen bezwen fè yon bagay ki reyisit, ki garanti, m oblije touche yon pri pou sa. Nou pa gen pòt ti grapyay k ap di yo sesi, sela, machann biyè avyon, bagay, nou pa nan sa. Ok? Donk, e mwen vin ak enfòmasyon sa yo pou ou. Donk, pa bliye, Vwayaj yo y ap fèt nòmalman. Si w vle tande moun k ap fè tèt ou cho, sa se ou menm. Men m gen anpil moun, vwayaj yo make, sa k te gen tan gen vòl depi avan pandemi nou remake vòl pou yo. Donk, moun yo ap vwayaje, sa k ap vwayaje nan mwa desanm, vin nan Copa Airlines Brezil, se sa k ap prale Georgetown. Donk, nou gen anpil moun ke nou gen tan remake biyè yo pou yo. Donk, nou pa gen pyès pwoblèm, nou menm nou pa gen pyès pwoblèm ak kliyan. Donk, jodi a, se te enfòmasyon. M panse nan jou yo la, m kapab gen plis enfòmasyon pou ban nou. Ok? M ap vin ak plis enfòmasyon, puiske nou menm, dyalòg nou ansanm avèk otorite konsène yo, avèk enstans konsène yo, dyalòg nou li pa janm kanpe. Donk nou kontinye ap dyaloge, otomatikman gen yon bagay n ap vini ansanm avèk li pou ou. Mèsi se te tout sa m te gen pou ou jodi a. N ap toujou pale, randevou se pou yon lòt videyo. Dakò? Nan yon lòt videyo ke m ap vin ak plis enfòmasyon pou nou. E sèlman ou menm ki poko abòne avèk chanèl nou an, abòne Kesson Hervilus. Chanèl la se kominikasyon e maketin. Donk se sou chanèl sa m chwazi pale avè w. Se la ke w ap jwenn mwen, la w ap jwenn tout enfòmasyon. A la prochèn.